Mwen sa w ap di ou fè gwo peyi pase m nan, ou pa yon ka nan mwen non, Jimmy Dutch. E poutèt madanm mwen m pa tou ret Kwadèboukè. Madanm mwen k pa vle wi. Yè m sot Matisan wi. M tande w fè gwo peyi, èske ou konn Laplèn? Ou fè gwo peyi, ou konn Laplèn? Ou pa wè anndan yon kay m ap viv la? Gwo peyi! Gwo peyi! Ou ka tande ki valè machin k ap pase kote m nan la? Avanyè m ap sot Ayiti la, m pral Lafrans. Pa gen vwayaj, avyon pa vole. M jwenn yon sèl avyon. Yon sèl avyon nan ayewopò a. Misye di m pou l al avè m, fò m ka peye plas tout moun yo. M di non, pa gen pwoblèm. M peye plas tout moun yo. Mwen sèl ki nan avyon an. Mwen sèl ki nan avyon epi sa k pi bèl la menm malèt mwen misye pa pote. M pa konprann. On ravèt ki pot malèt la pou mwen. Menm ak tenis mwen m pa moute avyon an. E sa k pi bèl la, misye fin pote m nan avyon an, ka misye ofri m kondi. Pi rèd la wi frè m. Misye jennen m pou m kondi, m di non m p ap kondi. Misye pran kas la l foure l nan tèt mwen, m remèt li, m di non m p ap kondi. M di non m p ap kondi. Pou misye tiye m nèt, misye. Sèl misye pote m pou 1 milyon dola ameriken. Di monchè Kobi toujou ap jwe. Lè m rive lòt bò a m sezi wi. M sezi wi. Sa k pi bèl la m rive m pa ka achte yon pen. M fin peye misye 1 milyon dola. 10 goud sèlman m te ret nan pòch mwen. E sa k pi bèl la m pote l bay yon machin li pa vle pran. O wi m tande 10 goud la pa bon. Grangou manke touye m. Sòti m la! M tande l fè gwo peyi. Mwen m depi lè m fèt m poko janm pase Ayiti. 4 fwa sèlman m fè Kwadèboukè.